Ou wè lame a, li p ap tounen repè pou bandi. Ou wè siyal sa k bay la, se yon bèl siyal li ye. Tout nèg ki konnen yo ka vin sèvi ak lame a kòm tranplen pou yo rich, pa vini. Depi w gen entansyon sa, pa vini. Men si ou vini pou sèvi peyi a vre, nan kad jan n ap fè l, jan gouvènman mande m ni an, nan sans ke n ap kanpe lame a, n ap travay avèk eta majò a, ou lè sa kounye a, lame a ap de bra ouvè pou ou. Men depi ou vini, ou nan sa k pa sa tou, n ap mare w, n ap fè w sa w wè sou tèt la talè a la. Donk la, se sa etap la ye. Men se konsa nou pral avanse. Sa vle di siyal la klè. Se fason aske kounye a pou nou pa genyen move grenn ankò nan lame a pou moun pa al plenyen demen si Dye ve, se nèg militè yo. E m ap voye yon mesaj ba militè, yon seri de militè, jèn militè. Yo rete nan yon seri de katye. M gen enfòmasyon ke mwen m pataje enfòmasyon avèk eta majò a ki ap envestige sou sa. De jèn militè ki lèswa lè yo rive nan zòn lakay yo tonbe tire, sa k ap bwè, sa k ap fè yon pakèt, sa k ap fè dezòd. Donk nou menm sa mwen m tou di yo, n ap kenbe yo e n ap fè yo pi mal ke n fè la kounye la. Si yo konn yon bagay, pito yo rantre nan lè ran, yo fè respè yo. Si yo pa fè respè yo, nou pral pran yo kote yo ye kounye a la. Non sèlman n ap wè ke n ap remèt dcpj yo, men n ap mete yo nan prizon.